ki genyen la. Men se 5 djaz ki genyen anndan HMI la ke Dener Ceïde te konn konpoze mizik pou yo. Nèg sa yo sèmante. Yo di kon ap pase pou Zafèm ta sòti, yo ta prefere touye yon grenn mizisyen djaz yo chak ane. Gwo deklarasyon ou fè la a wi. Zenglen. Kiyès ki kontwole Zenglen? Zenglen, nèg Fonparizyen an. Pè Brutus. Brutus. Oh, ok. Men misye. Nèg Fonparizyen an. Lesly Lagredèle pa gen bouda chita nan lakou Boston. Sa k pase? Duke Lakola, Lesly Lagredèle. Nèg sa yo, Ayiti sèlman yo rete wi, Fonparizyen wi. Non men kounye a men Zenglen ap fè album la san Dener pa ladanl. Ah monchè. Poukisa nèg yo oblije. Kòman te rele ti mizik la ankò a Reginald te chante a? Rezilta? Rezilta. Enben, apa de Rezilta, Bird of Paradise ke Clemay te chante, Wid te vin chante sou plak la. Enben mizik sa yo. Wi, tout mizik sa yo se te Dener. Enben mizik Dener. Wi, se te mizik Dener. Kounye a, daprè ou, ou panse Brutus t ap dakò pou Zenglen, pou Zafèm sòti? Non, men m panse osito Zafèm ta sòti kòmsi t ap gen posiblite pou Dener retravay avèk mesye yo ankò. Ou t ap ri m, monchè, ou t ap ri m. Ou t ap ri m. Ki kote Brutus pral dakò? Ou pa di ke Lakola avèk Lesly Lagredèle, nèg sa yo gen bounda chita nan bra kou Boston. Nèg sa yo tout, e pa Fonparizyen yo rete? Mwen mesye yo mechan tou. Ah monchè. Mesye yo mechan paske. Ou pap kite Zafèm sòti paske Dener Ceïde kounya hit li se pou djaz li k rele Zafèm. Li pa fè hit pou nou ankò.